Mbappé fas a Lionel Messi. So, Mbappé deklare Messi lagè. Twòp fawouch, apre final koup di mond lan, ebyen, jwè yo te retounen an Ajantin pou yo t al fete ansanm avèk pèp la, oubyen swa l nan klèb la, oubyen Messi li menm, li pa nan klèb la. So, franchman, tèt chaje. Bon, kisa bagay la ye menm? Ebyen, depi byen lontan, te gen yon rimè k t ap kouri, fè konnen ke nèg yo pa alèz, menm ansanm avèk Neymar tou, Mbappé pa tèlman alèz, ebyen, nèg yo pa zanmi vre. So, nou te kapab wè pandan final la, te gen yon ti polemik ki te deklennche antre 2 jwè yo, kote lè Messi fin fè twazyèm gòl la, ebyen Messi li menm li pwovoke Mbappé anvan, li fè yon jès kòman ke l ap mennen, ebyen lè Mbappé fin make twazyèm gòl la tou, twazyèm gòl penalite a, ebyen li fè menm jès Messi te fè l la, li chache Messi menm pou fè jès la, ebyen kòman ke l ap li egalize tou, ebyen e tout bagay egal egal. So, ebyen nèg yo pa alèz. Apre, lè Messi fin chanpyon, e Messi tounen nan peyi l, ebyen, anpil bagay ap fèt, kote pèp la ap pran, kote yo montre yon seri de moun ki pote yon sèkèy, yo met foto Mbappé ladan, kote sa vle di, y ap antere jwè a, yo fin ak jwè a. Ebyen, bagay la ale pi lwen, sa ki pi chokan an, ki fè ke Mbappé pran desizyon pou l mande pou Messi kite klèb la, se paske gadyen ajanten an, misye pran yon pope, li mete foto Mbappé sou li, ebyen, sou pretèks, franchman, y ap iwonize nèg la, y ap diskrimine misye, franchman, y ap atake misye, ebyen, bagay sa a pa fè Mbappé byen. Li oblije pran desizyon sa a, li di si Messi kapab yon nèg li nan menm klèb ansanm avèk li, y ap fè l jan de bagay sa yo pou e san ke l pa reyaji pou l di bon mesye ta va fò kanpe sou bay diskriminasyon, ta bay sa, sa pa nòmal. Ebyen, sa fè anpil moun pale tou, yo di bon, e Mbappé tèlman twomatize Ajanten, sa vin fè ke olye yo chofe koup yo fin pran an, ebyen yo pito ap chèche yon fason pou yo ap atake Mbappé, pou y ap diskrimine l, pou y ap trete l yon jan, franchman, se terib. Kote nèg yo se sèl Mbappé ki nan tèt yo, y ap lanse de pawòl diskriminasyon, franchman, fè de bagay, sa pa pote e jwè yo byen, ebyen Mbappé li menm li deside deklare Messi lagè nan sans sa, paske Messi li menm pa defann li antanke yon moun ki nan menm klèb ansanm avèk li.